Yo, panche men. Men kaka mezanmi oh. Yo, gad yon vakans k rive men, menm kòb m pa ka genyen non baz. Yo, pwoblèm kòb la frè, se yon gwo pwoblèm nan moman an. Yo, mwen m pa konnen se kòmsi yo bay lajan tripotay sou mwen men m pa janm ka gen kòb non men. Gade tenten papa Bondye. Chaje, chaje. Bon mwen menm gon ledi k ap ban m pwoblèm la menm depi avanyè frè. Rele m nan telefòn wi, bezwen kòb bagay sa yo. Pandansetan travay yo pa izi menn. Pa gen pa gen kòb nan peyi a menn. Yo, Langyèt! M pa konn depi kilè m manje yon pate non. Serye wi. Ah, pwoblèm pou pwoblèm. Pwoblèm kòb la rèd anpil wi frè. E fò n jwenn kòb. Se a kòb pou n fonksyone. Alèz. Stéphanie menm, ti dam anba a. Ou wè kiyès wi? Madanm ou an. Manzè ansent wi frè. Sa gen la mesye? Alo? Men pandansetan, manzè vin ansent la menm. Yo! Ou genlè pa wè men. Ou pa wè men? Yo, nou sove frè. Gen bagay. Nou sove. Mwen sove. Kòman sa? Kòman ou sove a? Ou gen ladan? Oh. Bon, e nou tou lè li te chita la. Zanmi. Ou sove. A mwen, fò ta bon bagay mèt pa anpil monchè. Talè, ban m linèt mwen pou ou. Kòm bon bagay la. A monchè. Bon, e nou tou lè de ki te chita la menm. Hein? E nou tou lè de ki te chita la bagay sa yo bon. Epi tou ou pran kòb la menm bagay sa yo. Kòman sa? Bon, bon, bon. Kòman sa menm? Bon, bon, mwen bagay la den kanmenm monchè. Konbyen chita m ap ba w yon 50 goud ladan papa? E 1000 goud li ye wi. Wi kòman 1000 goud li ye a? Kòmsi ou pa t ka leve al pran nou menm? Se nan wout m ye la m ap vini. Pa men okipe w monchè, bon m te, a monchè, m pa ba w reta mèt la. Sa w konnen k pase, okontrè se 1000 goud m te pase pran anwo a pou m ka tou pote pou ou monchè. A monchè patizan, ou konnen m pa ka blo menm. Pou m tchwe dèyè 1000 goud la m soti la kounya, kounya m sot pran nan men dam nan pou m pote pou ou menm. Ou pa kwè? Chak jou, a ok, chak jou ok, m ap tou fè foto a m voye ba ou. A. Se panse chak jou w ka blo l pou yon bagay a lòt 1000 goud la. An nou kaka misye. Men m di misye menm li pral pran foto a, gad misye pral retire m pou move la nèt menm. Kèt. Te ka rale telefòn nan nan espas bò nèg yo. Ban m eseye mande yo, petèt yo te ka vin. Ban m eseye. Mesye eskize wi. Talè a m te pase la, m t ap eseye m al vin desaje nou, ap gen la, dakò? Mesye la m konnen pase m la. M gon 1000 goud m sot dèyè nan men yon dam pou m pot ba yon moun. E m rele moun nan. E moun nan rele m, lè m pran apèl la, lè m rele moun ap pale, m rele m di m ap fè foto kòb la voye ba li, bon lè m fouye men m nan pòch mwen, lè m rive pi ba, m pa jwenn 1000 goud la. Men m gen enpresyon m nan liy sa yo m te rale telefòn nan, m pa konnen si m pa wè 1000 goud la tonbe ri. Oh. Ou sou moun anpil men. Ah mesye, m pa di sa pou anyen. Se jis m mande nou si n pa wè 1000 goud la. Sa ka rive n ka di m nou pa wè l, bon. Nan bon peyi w ap viv wi. Ah ben ok mèsi. Èske tèt misye dwat tou? Ah ben ok mèsi. Ah. Ou sou moun anpil tande papa. M pa viv nan bon peyi vre non. Si w wè m ka rale 1000 goud la l tonbe, se paske m pa viv nan bon peyi. Ah ben, pa gen pwoblèm non mesye. Pa gen pwoblèm. Nèg la pa wè kòb mesye a vin mande. Ah ben ok mesye mèsi. Dakò. Mesye m te gen yon dènye nouvèl pou nou. Mesye, ant 1000 goud avèk yon vi yon moun sa k pi bon? Monchè, reponn mwen kesyon sa sèlman, m prese m prale. 1000 goud avèk yon granmoun. Kounye a jodi nan pawòl anpil avèk nèg la, men. A ben ok, pa gen pwoblèm non mesye. Kòm papa m frè m, papa m pral pile fèy li pa twò lontan e m te bezwen 21 bèf. M panse de jèn gason m ka fè de, a ben pa gen pwoblèm mesye. Oh! Apa misye se malfektè l te ye menn? Sa tèt chaje frè, misye rale mouchwa li menn. Ebyen sa w ap fè menn? Yo, 50 goud ou t ap ban m nan kòb la. Ebyen men pote l ba li mwen menm, pote l ba li mwen menm. Mwen menm frè m, pa gen anyen m ka. 50 goud ou t ap ban mwen frè, kenbe 50 goud ou a. Ay, mwen m pa kapab. Hey! Men, sa m ta fè la? Lage l atè a oubyen pote l ba li? Sa m ta fè la? M ta pote l ba li papa. Konsa. Konsa. E kòb la wi. Sa gen la. Kòb? Non, m pa gen kòb nan men nou, mesye. M pa gen kòb nan men nou. Okontrè, mèt moun te di w m t ap bay kòb la, e ou gon fè gentan pot kòb la ba li deja. Ebyen, bon sa, bon m di w non. Ebyen, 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 se chache m Ou pral chache ou gon fè ou ba l kòb la, paske mwen menm m pa gen kòb. Ebyen, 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 bòs la pran, bòs la pran nan men m non, bòs la. Mesye, pa vin antrave m non. Pa vin, e pa vin antrave m. M pa ka nan wout mwen. Pa vin antrave m mesye. Bon sa, ban m di w. Se mwen ou di m al chache l pou ou wi. Se pandan ki. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè nou yon moun nan lari, sèl sa m konnen, m konnen yon malfektè pa yon jwèt. Bon sa ka rive w wè yon vye rad sou mwen. Sa vle di etwal pou m ta ye. Si m te met chemiz de rechanj mwen, w t ap wè m se dyab. Anben mwen menm m pa dyab. Ou wè? A bòs sa, a bòs sa, pa vin pale wi menm. Pran kòb la nan men m bòs sa. Papa m te gon pwen. Tande, papa m gon pwen l ap bay manje. E ou wè pwen sa l ap bay manje a? E fòk te gen moun ladan l. Ou wè 1000 goud sa se yon tèks li te ye. Anben, 1000 goud sa bon. M pa ka fè anben. M pral pase pou ou. Anben m pral pase pou ou. Mesye! M pral pase pou ou. Men kòb la bèl nan men w la. Sa m ta fè avè l la?